Sa w ap vann nan sa l ye? Jiwof a tritri? Ou gen. Ay, pou fè spò. Hein? 25. Konbyen kòb sa? 25 dola. Si w ka fè m kado youn, silvouplè? Ou kapab? Li mèt yon ti piti, wi. Non? Sa w ap vann la, e pa ba? Ban m wè. Yo pa pè non. Yo pa pè? Yo depaman? Ban m wè non. Pa gen pyès, pa gen pyès ki pè menm, pa gen pyès ba ki yo pè. Ba yo pa pè. W ap vann bannann tou? An, sa e bagay pou al fè manje? Talè. Bon, bon, e. Mawon pa pè tou? Yo menm koulè men yo pa, ok m konprann. Ou pa gen tankou yon lòt koulè, pa, m pa vle blan non. Ban m yon ba ki yon lòt koulè. Pi fò fini. M pa jwenn. Gade cheri talè, ban m di w yon bagay. E, èske w, èske w, èske w ka fè m kado 25 goud silvouplè? 25 goud silvouplè. On ti fèy, gade. Anben ok, fè m kado, fè m kado yon ba. Fè m kado yon ba. Silvouplè. Gade, silvouplè. Madam, m pale w. Pa vire, pa fè sa cheri. M pale w, ou mèt vini. Deplase, baz. Kòman w ye? Ou trè byen gras a Dye. Ou a pa yon bon timoun ou ye, ou di ou trè byen gras a Dye. Ou pa bezwen pè non, che bon e mwen menm ki la, ou pa bezwen pè non. Ou pè? M pale w, fon ti avanse. Ou mèt avanse, ou pa bezwen pè. Se pa vann w ap vann? Ou mèt avanse. Sa w ap vann nan sa l ye? Jiwof a tritri? Ou pa vle kenèp? Ou pa vle? Ou pè? Ah, ou pa bezwen pè. Ban m yon, èske ou gen 20, ou gen 25 goud oubyen 15 goud, ou ka fè m kado, silvouplè? W ap gade pou mwen? 10 goud ou gen? Pou w ap pale tankou w pè. Ou pè? Ou pa bezwen pè, moun bò isi a, men gade valè moun ki la, gade valè moun ki la, m pa ka. Ou mèt ban m 15 goud la cheri, Bondye ap beni w. W ap gade pou wè. M pa ka fè anyen non cheri. Sa w gen? Sa w gen? Ou di 10 goud wi. Ou te di 10 goud ou banm, apa w banm. M te mèt pran l? Pou ki moun w ap vann cheri? Pou manman w? Se ki laj ou genyen? Ou pa konn laj ou? Ou pa al lekòl? Sa w di ou pa konn si pou ane sa si manman w ap voye w? Ou pa t al ane pase? Ou t ale? Ou ta renmen al lekòl ane sa? Waw, sa tris wi. Yon bèl ti pitit ou ye wi, podyab. Se figi w ki konsa oubyen ou parèt tris? Ou tris? Figi w ki konsa. Yon bèl ti pitit nwa w ye. Ou so sweet, so nice. E sa w konnen, se 25 goud m te bezwen wi, but ou ban m 4 dola, li manke 5 goud, m a mande yon lòt moun. E 25 goud m te bezwen, kòm m pa t vle anmède w, m pa konn si w ka met yon dola sou li, m ka achte yon ti bagay. Ou pa wè ankò? Lè w rive, sa w ap di manman w? W ap di manman w te manje l? Sa w ban mwen w ap di l ou te manje l? E vre? Men poukisa w chwazi ban mwen? Ou tande sa l di? Paske l konnen, ou di paske w konnen si m ap mouri, ou pa ka kite m mouri. Sa vle di si se si m t ap mouri la se ou ki te pou sove m, ou pa t ap kite m mouri? Ou pa t ap, trè byen sa. Sa vle di ou pa vle manman w, si manman w ta mande w, w ap annik di l ou te achte, ou te achte pou 4 dola. Ou te achte yon bagay pou manje? Waw. Epi si w di manman w sa tou, manman w p ap kale w. Waw. Waw. E banm se sa, konbyen ou vann? Sa vann 5 dola? Sa vann 5 dola, ok. Se sa. Se ti sa, konbyen ou vann? 3 pou 10 goud? M ta swete ane sa w al lekòl, wi. M ta renmen w al lekòl ane sa. Li t ap bon pou w al lekòl. Ou se yon bèl timoun ou ye. Humm? Ou pa konnen? M ta swete manman w mete w lekòl paske ou se yon bèl ti dam nwa, bèl koulè, bèl cheve, ou bèl. Ban m achte sa. Vin non. Ou pa bezwen pè cheri. Tout moun sa ou wè, gade pou wè. Al gade la pou w wè, yon pakèt mesye tout avè m yo ye. M pa ka fè w anyen ki mal tande cheri. Ok mwen la pou m pale avè w pou m ede w. M pa ka fè w anyen ki mal cheri. Kontwole sa yo pou konbyen kòb sa ye pou m ka achte l lan men w. M ap tou fè w vann jodi a. Lè fini men kòb la, m pa t bezwen vre se mande m t ap mande pou m wè si w te gen bon kè si w t ap ban mwen. M pa t bezwen l vre. Ou mèt pran l. Ou pa bezwen di mèsi ou e k te ban mwen l ankò. Ok. Mèt mete l nan valiz la aprè sa pou w kapab kontwole komès la m ka achte tout komès la nan men w. Ou pa vle kenèp non? Ou pa vle non? Ok cheri. Degaje w pou w kapab kontwole. Sa yon ti zanj wi. So beautiful. So sweet. M pa kwè gon moun ki pa renmen ti pitit sa la. So sweet, so kind. Ou menm ki la pataje live la pou nou lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Pou 17 dola? Sa pou 22 dola? Ebyen ok. Ou konn kòb? Hein? Si m achte sa, ou di pou konbyen kòb li ye? Plase. Pou konbyen kòb ou di li ye cheri? Pou 22? Ebyen konbyen kòb wap banm la cheri? Si l pou 22 m ba w 50, konbyen wap ban mwen? Lap fè kalkil la pou l wè. Si ou pa al lekòl, m ap wè si ou fè efò. NBS, konbyen pou l ban mwen, NBS? Si pa egzanp, m ba l 50, l ap touche 17, 22 w ap touche? 22? Anbe. Si 22 dola. W ap ban m, w ap ban m, ou gen dwa ban m 28 dola, yon bagay konsa m kwè. Sa m panse. Gade pou wè, fè kalkil pa w wi. Fè kalkil pa w pou wè si se sa cheri. Kontwole pou wè, pase ou entèlijan. Hum? Ou ban m 38? Anpe. 38 w ap ban mwen? E sa? m kwè ou ka ban m, m pa kwè e 38 non, m kwè e 28 wi. Ou konprann? Ou ban m 28. Hein? Si m pa kontwole l, pou m wè si w te byen kontwole l. Non, ou p ap ban m manti. Angel, zanj pa bay manti. Ou se yon ti zanj, zanj pa bay manti. Tout moun ki la, si w ta vle nou remèt li komès la, pataje l lage l nan gwoup. Tout moun ki la, si w ta vle nou remèt li komès la, epi nou ba l rès monnen an, pataje l lage l nan gwoup pou nou. Ou pa gen dola? Ou gen 27? Ban m wè. Ok, sa se 10. Ban m 10, 10, 10, fè 20. 25. E 29 ou ban mwen wi. Hein? Non. M ap ba w yon dola. Ebyen m pa gen dola pou m ba ou. M ap ba ou 10 goud la. Hum? M mèt pran 10 goud la? Non, m mèt pran l cheri. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Tande? Ou ale? Men sa m ap ba ou tou. Tout moun ki la ki ta vle nou bay demwazèl la, ti pitit la monnen an, si w vle nou ba ou l, pataje l lage l nan gwoup. Si nou fè l, NBS, si nou fè l rive 26 mil moun, m ap ba l monnen, m ap ba l komès la. Si ou ta vle nou pale avè l yon fason m ka ba l yon ti èd pou lekòl, tout moun ki la nou mande w rann nou yon sèvis. Tout moun ki la ki ta vle sa, fè l rive 26 mil moun. Tout moun ki la pataje l. Lè w fin pataje l, di m nan konbyen gwoup ou lage l. Paske nou wè se yon ti inosan. E ane sa, ane pase ou pa t al lekòl? Men ane sa manman w pa enskri w? Ou pa konnen. Ebyen n ap gade pou nou wè si moun yo vle ede w. Tande, NBS nou mande moun ki la, rann nou yon sèvis si w ta vle, jis pataje l lage l nan gwoup pou nou. Fè live la rive 26 mil moun si w renmen ti zanj sa la. Tout moun ki la, pataje l lage l nan gwoup pou nou. Vire isi. Gon moun ki rele, li rele Kafou Dayi, li di l m depoze 25 dola pou ou. Li ba w 25 dola. Sa w ta renmen di moun sa? Mèsi. Sa w mande Bondye pou li? Mande Bondye pou l beni l. Epi pou Bondye fè l gen plis ke sa toujou. Pou Bondye fè kisa? Pou l gen plis ke sa toujou. Ok. Ou konprann? Ou di ou pa konn laj ou? Non. Kisa w ta renmen aprann lè w grandi? Mwen, m ta renmen pou m s on sèvant pou m ap bay Bondye glwa. Sa w ta renmen? M ta renmen pou m s on sèvant. Pou w ap fè kisa? Pou m ka priye Bondye, pou m ka ba l glwa. An, e vre? Ou ta renmen yon sèvant Bondye? Wi. Sa k fè w pa yon sèvant Bondye? Mwen menm, mwen m sèvant paske mwen m al legliz. Ou se yon sèvant. Men lè w gran, ou ta renmen bay Bondye plis glwa? Wi. Ou renmen Bondye? Wi. Poukisa w renmen Bondye? Paske pou sa li fè pou mwen. Paske si se pa t li menm, mwen pa t ap fèt. Si se pa t Bondye? Mwen pa t ap fèt. Ou pa t ap fèt. Waw. Si sa pa fè moun yo pataje, m pa konnen. An. Apre sa, poukisa w renmen Bondye ankò? Kisa Bondye fè pou ou? Mwen menm, Bondye fè anpil bagay pou mwen. Kisa l fè pou ou? Mwen, si manman m pa t gen kòb pou l te peye lekòl pou mwen ane pase, se Bondye t fè l peye l pou mwen. Si se pa t Bondye, li pa t ap peye l pou mwen. Men ane sa, malgre w poko al lekòl, ou gen konfyans ke Bondye ap fè, Bondye ap fè w al lekòl ane sa? Wi. E vre? Wi. Kisa w renmen lakay Bondye? Sa w renmen nan Bondye? Mwen, m renmen lè m al legliz, m renmen jan yo adore. Si yon moun pa gen, yo pataje e achte bagay ba yo. Ok. E sa w ta renmen di moun ki pa gen Bondye nan lavi yo? M ta swete pou yo pran bon Jezi nan lavi yo kòm sovè yo. Ou vle al nan syèl la? Wi. Men, ki kote w aprann renmen Bondye? Kote w aprann sa? M al legliz epi manman m mete m chita li pale avè m. Kisa w konn de Bondye? Lè m al legliz, yo moutre m sòm, yo moutre m kijan pou m priye. Èske w ka fè yon priyè la? Mwen menm, wi. Enben fè yon priyè pou moun yo. Senyè Dye Toupisan, Alfa e Lomega, mwen di w mèsi pou gras ou, pou amou, pou mizèrikòd ou. Aprè ou menm mwen pa gen lòt ankò. Kiyès pou m rele nan moman sa yo, Bondye? Kiyès pou m rele nan moman m pa kapab? Bondye ale touche moun ki lopital yo, ale touche moun ki nan prizon, ki gen men kase yo non Senyè Dye Toupisan. Se pa pi bon m pi bon ke moun ki kouche lopital yo. Se pa pi bon m pi bon ke moun ki nan prizon yo. Se pa pi bon m pi bon ke moun ki kouche lopital yo, men se yon gras ou fè m Senyè Dye Toupisan. Amèn. M priye nan non Jezi. Ki gen tout pouvwa. Amèn. Amèn. Sa w ta renmen di timoun ki nan laj ou, ki pa respekte paran yo, ki pa konn enpòtans? Sa w ta renmen di timoun ki nan laj ou? M ta renmen di yo pou yo respekte yo. Si yo pa t respekte yo kounya, m swete pou yo respekte yo. Manman yo avèk papa yo. Si yo pa respekte manman ak papa yo, sa k ap rive yo? Bondye ap pini yo. Bondye ap pini yo. Men se konbyen tan w gen depi w ap fè komès sa? Mwen menm, m gen yon mwa konsa. Mwen m pa konnen non. Men ki rezon te kòman ou antre nan komès la? Manman w ki ba w fè l oubyen ou menm ki te antre ladan l? Manman m. E poukisa manman w te ba w fè l? M te di manman m tou. Mwen te di manman m konsa pou l te ban m fè l. Paske pou m ka, si m bezwen yon bagay, pou m ka achte l epi lè m pral lekòl la, swa fè yon lòt bagay pou mwen, mwen m ap fè kòb tou pou ka achte bagay pou m al lekòl la. Ah, sa vle di se ou menm ki ankouraje l? Wi. Paske ou pa vle pèdi lekòl la? Non. Waw. Se bèl bagay wi. Sa w ta renmen di papa ki pa okipe pitit yo? M ta renmen di yo konsa pou yo okipe yo paske gen moun ki bezwen pitit yo pa ka jwenn. Yon moun ki bezwen pitit pa ka jwenn? Wi. Sa vle di yo menm si yo gen pitit, sa pou yo fè? Pou yo okipe yo, pou yo pran swen yo. E sa w ta renmen di manman ki pa pran swen pitit yo, ki abandone pitit yo? M ta renmen di yo kounya la pou yo pran reskonsab pitit yo kounya. Kisa w ta renmen, si yon moun ta di w li bezwen al jwenn, li gen yon relasyon avèk Bondye men li fè twòp bagay ki mal, ki konsèy ou t ap ba li? M t ap di l konsa, met ajenou mande Bondye padon pou tout sa li fè ki mal, mande Bondye padon epi Bondye ap padone l. E èske w panse yon moun ka fè twòp bagay ki mal, twòp peche pou Bondye pa padone l? Pa gen anyen yon moun fè ki mal depi li rekonèt peche l yo, depi li met ajenou li mande Bondye padon e li konsyan, li rekonèt tout peche l yo, Bondye ap gen padonab pou li. Amèn. Sa vle di ou vle di konsa ke toutotan moun nan pran konsyans. Bondye ap padone l. Vle di pa gen, menm si moun nan te vòlè. Bondye ap padone l. Menm si moun nan te fè sa k pa sa, te fè, te touye moun. Bondye ap padone l. Depi l rekonèt sa l te fè a pa t bon, Bondye ap padone l. Bondye ap padone l. Sa vle di, enben, kijan, ki fòm Bondye ye menm? Bondye, kijan Bondye ye? Se yon moun, se yon Bondye, kijan l ye? Sa k fè w di l ap padone l? Sa k fè sa? Bondye, si Bondye te lèzòm, tout moun sou latè t ap gentan mouri. Se paske Bondye pa lèzòm ki fè nou tout moun la toujou. Sa vle di ke Bondye pa gade menm jan avè nou? Non. E ki fòm, ki mesaj ou te ka bay yon moun nan dènye tan n ap viv la? Kisa ou te ka di moun yo pou yo fè? M ta renmen pou m di yo, si yo pa asepte Jezi, pou yo asepte Jezi, paske Bondye, ou ka dòmi, gen moun ki yon nèke dòmi yo pa leve, ou menm ki dòmi ou leve, chak lè w leve maten ou sipoze di Bondye mèsi. Sa vle di, si pa egzanp yon moun leve, poukisa moun nan oblije di Bondye mèsi? Paske Bondye fè anpil bagay pou li. Egzanp. Depi lè l te, si, depi lè l te nan vant manman l, li pa t mouri. Depi lè l te nan vant manman l lan, li pa t mouri, Bondye fè gras pou li. Depi lè l te nan vant manman l, respè wi. Kisa w ka di yon moun, moun ap pede joure l, moun ap dekouraje l? Kisa w ka di moun nan? M ta renmen di yo konsa pou yo pran kouraj. Paske menm lè tout moun ap abandone w, y ap bliye w, men Bondye p ap janm bliye w e li p ap janm lage w. Si yon moun ta di w li gen zanmi ki trayi l, zanmi ap pede mal aji avè l, zanmi trayi l, ki konsèy ou te ka bay moun sa? M t ap di moun nan konsa piga l dekouraje al legliz, toujou priye pou li, priye Bondye pou Bondye kapab chanje lavi l. Men ki pi bon zanmi ou ka refere yon moun? Ki pi bon zanmi? Moun pa janm gen pi bon zanmi. Ou te mèt te zanmi yo, y ap trayi w. Zanmi ki pa janm trayi moun nan, kijan l rele? Sèl Bondye. Sèl Jezi? Wi. M di moun yo se yon zanj, yo pa kwè m. M montre yo ke m konn yon zanj lè m kontre youn. Poukisa w obeyi avèk manman w? Paske depi lè m te nan vant, m te respekte. Depi lè w te nan vant kisa? M respekte l. Depi lè w te nan vant ou respekte manman w? Wi. Kounya la, men lè l konn voye m konn di l m pa ka gen defwa. Men rèv pa w, sa ki pi enpòtan pou ou sou latè la? Kisa ki pi enpòtan pou ou? Sèl Jezi. Sèl Jezi avèk manman m epi papa m. Enben Jezi a menm se yon bon bagay nèt. Wi. Pafwa m konn ap fè yon travay m ap ede moun, m konn dekouraje. M konn panse Bondye abandone m. Bondye konn abandone moun? Non. Ou te mèt wè Bondye pa nan afè w pou ou menm w ap panse l pa nan afè w, poutan Bondye avè w tout kote ou ye. Èske w gen yon chan ou nan youn nan chan ou ka chante pou nou an kreyòl? Mwen menm? Wi. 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 Enben chante pou nou non. Fò ti chante pi fò. Mwen gen yon zanmi ki renmen mwen, ki renmen mwen. Mwen gen yon zanmi ki renmen mwen, mwen gen yon zanmi ki renmen mwen, se Jezi. Yon lòt chan ankò, ba nou yon lòt chan kreyòl. Nenpòt lòt chan ou vle chante. Enben, ki sòm w ap chante ou mèt chante wi. Ok, ki sòm ou konnen? M konnen Ezayi 2 vèsè 18. Bay vèsè w konnen yo, bay yo. Ou mèt bay vèsè w konnen yo. Ezayi 2 vèsè 18. Brize tout lèzidòl disparèt won devan makas. Epi m konnen Qu'il soit comme la balle remportée par devant et que l'ange de l'Éternel est chasse, que les routes soient ténébreuses et glissantes et que l'ange de l'Éternel est poursuive. Kisa w konnen ankò? Men se vèsè w sonje w mèt di yo la. Il a brisé l'arc, il a consumé par le feu des chars de guerre. La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Mwen p ap mouri, m ap viv pou m rakonte byen mèvèy Bondye. Amèn. Ann redi sa ankò. Mwen p ap mouri, m ap viv pou m rakonte mèvèy Bondye. Tout moun ki nan live la, ekri sa pou mwen. Tout moun ki nan live la, ekri sa anba live la. Tout moun ki nan live la, ekri sa anba live la. Tout moun ki nan live la, ekri sa anba live la, silvouplè. Ann redi l ankò. Mwen p ap mouri, m ap viv pou m rakonte mèvèy Bondye. Ann redi l ankò. Mwen p ap mouri, m ap viv pou m rakonte mèvèy Bondye. Di moun yo ekri l. Tout moun ekri l. Si yo kwè l. Si nou kwè sa, sa ekri l. Tout moun ki kwè l ekri l. M di nou live sa yo se live, se live Bondye ladan yo. Nou va kwè. Ann di lòt fwa ankò. Mwen p ap mouri, m ap viv pou m rakonte mèvèy Bondye. Nenpòt sa moun ap pase la, se pou l sonje ke nan nenpòt tribilasyon l ye, nan nenpòt sa l ap pase, nan nenpòt moman difisil, Joana Thomas, Stacy, nenpòt moun ki gen moun ki nan prizon ki malad, nenpòt sa l ap pase a, an nou repete sa pou li. Mwen p ap mouri, m ap viv pou m rakonte mèvèy Bondye. Men, ou mèt pran sa. Mwen mete l. Sa se money an. M ba ou li. Manman w ka konnen mwen, tonton, tonton ki rele tonton Yonèl. Ton Yonèl! Jis, men m ap ba w bagay pou ka. Nou pral lakay w avè w, se jis pou ka peye lekòl la pou ou. Ok? Pou peye lekòl pou ou, tande. Pou peye lekòl, men sa m ba ou, ok? Se a tonton m. Kòm tonton m dèyè tèren, men non. Ou pral dèyè manman w, ok? Pou nou ka peye lekòl la, pou nou ka ede w. Paske m pa ka mande moun yo èd pou ou dèyè do manman w. Ou konprann? N ap peye lekòl pou nou, n ap fè tout bagay pou ou. Y ap peye lekòl, achte inifòm, fè tout bagay. Ou mèt, ou mèt, ou mèt. NBS ou dakò mete wi. Si w mete, NBS ou dakò mete wi. Sa m fè a. Epi, ou konprann? Si w dakò mete wi NBS. So m pral fè al dèyè manman n, pandan se tan m pral sou plas la, gon pastè ki vin kote nou. M pral jere sa.